Li gentan deranje, li gentan mete w fewòs. Pou, alò kaka. Alò kaka! Misye kaka! Mèd! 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 Ap fout vin ban m souflèt! Ap fout vin ban m souflèt! O wi! Depi zonbi bay moun souflèt, moun nan ap fout mouri. Ou ka pa konn jèt yo, m gen grenn nan mouda y. Nan kraze ti bra sa yo mouri. Men sa w fè a m konnen. M ap fout ale avè w jodi a. W ap fout vin ban m souflèt. Alò kaka! Mèd! Mache! Alò kaka mesye! E pa fout mwen towo jantiyòm nan ankò! Alò kaka mesye! M al dèyè zonbi ti kèvens, ti kèvens ti non dinozò, ti kèvens ap ban m souflèt. Li genlè pa wè kiyès ki se jantiyòm ki la mesye. Ti kèvens ban m souflèt kareman, ti kèvens fè m ap chilbite. Apa m fout sere w, apa m fout sere w, lè m vle ma mete w deyò. M fout sere w, lè m vle ma mete w deyò. O ti kèvens mesye, ti brazòy, ti brazòy gentan fè senp li nan zonbi. Ti brazòy konnen se yon timoun jantiyòm ye. Ala de kaka mesye. Lekòl m t ale, egzamen an te fè m difisil, menm mwen m pa t ka fè. Bonswa. Bonswa, kòman ou ye? M ta mande si lekòl la ka fonksyone. M pa konnen. Ou ka reponn sa nan Bonswa, mesye. Bonswa, madanm. Yon enfòmasyon m t ap mande w. Sot nan solèy la non, vin bò isi. Di m. Silvouplè, w pa konn yon mesye ki rele Jantiyòm nan zòn nan? Jantiyòm? Wi. Bon, madanm, kòm nan pwogram m prale, epi mwen ta ba w enfòmasyon vre men m pa rekonèt ou, se premye fwa m wè w nan zòn nan. Non, ijans m gen, pa bezwen rekonèt mwen, se bezwen m bezwen ijan. Ou bezwen l? Wi. Poukisa w bezwen Jantiyòm? Papa m t al lakay li, m wè papa m pa janm vini, kounye a m oblije mande m, m oblije mande w pou li. Kòman papa w rele? Ti Brazòy. Ti Brazòy? Wi. Oh! Pitit Ti Brazòy ou ye? Wi. Oh! Ti Brazòy. Ti Brazòy. Ti Brazòy ki gen bèl ti pitit fi sa. Men antouka, m ap rann ou sèvis la, m ap al montre w kay Jantiyòm. Men, kòm e kote m ta prale a, m ap kite l, m ap al montre w kay la. Ah, men dakò. Ah, ben ok, pa gen pwoblèm. Swiv ou? Wi. Wi, miss. Kòman w ye, miss mwen? Kòman sa ye? Mwen byen, gras a Dye. Gen lontan mwen pa wè w, sa k pase? Ah, ou konnen mwen gen pwoblèm la ki tèlman egzajere. Ki pwoblèm? Istwa sa a se yon long istwa. Fò m ta pran tan pou m esplike w. M pa konnen si w Esplike mwen, miss mwen, m bezwen konnen. Esplike mwen. Ou konnen m se yon moun ki swanye malad, nenpòt kote yo rele m pou m al swanye yon maladi, m ale. Oh! Kounye a, gon malfektè ki te pran bal, m pa konn nan kisa. Ok, li pran bal, yo rele m pou m al swanye l. Epi lè m rive, men depi lè y al chèche m nan, m te gentan wè se yon moun, mesye ki t al chèche m nan, li te sekirize m avèk yon zam. Oh! Epi lè m rive, m swanye l, m preskri l medikaman. Epi m retounen lakay mwen. Aprè, genlè se nan yon kont li te ye avèk yon pòsyon moun, yo moun yo lage dèyè m pou yo tiye m. Kounye a se pandan m ap mache, epi se yon lòt patnè ki, pandan yo kenbe m pou yo tiye m, epi se yon lòt patnè ki epanye m de lanmò a, epi patnè a menm mouri. Oh! Epi, pou m byen di w, m tèlman vin pè zòn nan, m pa mache. M pa ka al nan sèvis ankò paske m vrèman pè. Monchè miss, fò m byen di w, sa pa rete malè. Paske li t ap enpòtan, de jan w esplike m nan, li t ap enpòtan. Paske nou pa wè w nan sèvis, paske legliz la la, nou pa janm wè w. E ou konnen de afè jèn yo, gen jèn sware, gen legliz, e nou pa wè w. Nou ta bezwen wè w. Èske l pa posib jis pou nou ta wè w nan sèvis ou, lè sa ke l t ap pi enpòtan pou ou, jis pou te ka jwenn yon ti solisyon? Li ka posib wi, men m ap mande nou ede m priye, se pa fòt mwen, men se fòt lanati, paske m vrèman pè zòn nan. Zòn nan pyeje anpil, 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 anpil. Wè pou m sòti deyò a la, m vrèman pè, m pa sòti, men se pa paske espri l pèmèt mwen. Ok, ok, ok. Mwen konprann. Enben, pou m byen di w, li t ap enpòtan, paske n ap gen sèvis madi swa, dimanch, ap gen sèvis. Li t ap enpòtan, li t ap enpòtan pou w ta avanse. Avanse, w ap jwenn yon ti solisyon. Paske sa, paske bandi yo dèyè w, e m pa renmen sa. M pa renmen sa k ap fèt la. Li t ap enpòtan, jis pou w te ka nan sèvis la, la, ou ta jwenn yon solisyon. Dakò, miss mwen? M swete w enterese, l ap enpòtan. Wi, m ap fè sa. M ap pale avèk manman m, si manman m aksepte, m prale paske lavi m ap plis an sekirite. Ok, ok. Mèsi pou konsèy la. Dakò, miss mwen, mwen kontan wè w. Mwen menm tou, m kontan wè w. Dakò? Sa fè lontan nou pa wè, mwen kontan wè w sa. Mwen menm tou. Enterese, dakò sèlman? Wi, m ap fè sa. Mèsi. Misye sèlman k rete. Men e si anpil tan ti brazòy genyen i soti a? Wi, nou pa janm wè l. Pè Jantiyòm! Pè Jantiyòm! Jantiyòm! Pè Jantiyòm! Ki moun sa k ap rele a? Ki moun sa? Se mwen Ti Jak, se mwen Jak. Oh! Ti Jak. Kòman sa ye? Fatige wi nèg, on ti kabicha m t ap fè la. M tèlman fatige la. Se pa jwèt non Pè Jantiyòm. Ou pa wè nou? A bon avè bèl timoun madanm ou? Non. Nè, ou bon fanm. Nè kraze, ou bon fanm. Ok. Men w ap tande m wi? Ou mèt pale m ap tande w pitit gason m wi. Kè m kontan. Gade misye gen yon mesye. W ap sezi konn pitit kiyès sa. Pale avè m. Sa se pitit Ti Brazòy. Hein? Sa se pitit Ti Brazòy. L ap mande m pou ou. Li di paske Ti Brazòy se zanmi w. Ti Brazòy gen yon bon de twa jou depi l soti. Epi li mande m sèvis sa pou mennen l lakay. Ou touye m pyat. Ou touye m pyat. An pitit Ti Brazòy ou ye? Pitit Ti Brazòy. E pale m de Ti Brazòy non. Kisa misye fè? Kòman misye ye menm? Li sòti, li pa janm vini, kounye a m ap mande l pou ou. An Ti Brazòy sòti ou pa janm wè Ti Brazòy? Non. E se bò isit la la menm li te di w li vini? Non, pandan m ap mache, m kontre a mesye sa vin mande pou li, vin mande m pou li, vin montre m kay la. Abe, ou fè erè. Ti Brazòy pa t vin bò isi a. Si Ti Brazòy di w li te vin bò isi a, ou fè, Ti Brazòy fè erè, Ti Brazòy pa t vin bò isi a. Antouka, se letranje w ye, e m pa gen chèz pou m ba w chita nan lakou a. E ou mèt apiye w la. Nou pral chache enfòmasyon pou nou konnen si se bò isi a Ti Brazòy te vini vre. Men, m pa kwè Ti Brazòy e bò isi a li te vini non. Paske menm mwen m pa wè Ti Brazòy. M pale w konpè Jak, konpè Jak, m pale w konpè Jak. Gen fò wè pou nou pale. Monchè, konpè Jak, bon ou konnen se bò isi a yo pran Ti Brazòy yo tchwe li. Taliban yo tchwe Ti Brazòy. Epi kounye a w vin avè pitit la la menm, vin antrave nou la konpè Jak. Pè Jantiyòm, pandan w di sa, m gen bagay pou m di w. Se pa bagay afè bagay ou gen pou di m. Sa w di a la se bagay granmoun sanwont li ye. Si w ap fè yon bagay konsa, w sipoze vin kote m pou w mande m diflamasyon si w ka vin avèk yon moun kote m. Men kounye a, kisa m konnen m pral di ti dam nan la? Pè Jantiyòm, ban m di w, sa ka jere fasil, men gen bagay enpòtan pou m di w. Pè Jantiyòm, m ap di w, m ap poze w yon kesyon, jodi a piga w ban m manti. Ou mete m, m ap fè misyon pou ou. Ou bon mwen pou m touye Jàn pou ou. E pa vre? E te gon pawòl zonbi k ap pale, m mande w, ou di m non. Kounye a la, jodi a m ta konnen. E men Ti Brazòy mouri. E m te jwenn ou pran bal lòt bò a nan jaden w lan, m te vini avè w la. Kounye a la, jodi a, se pou w di m kisa k gen dèyè tout bagay sa yo a. Ou fin pale? Wi. Se pou w di m sa k gen dèyè tout bagay sa yo. Anben, al chache yon kouto non. E yanm ye. Al chache yon kouto pou konn sa k nan kè m. Yo pa di e kouto k konn sa k nan kè yanm. Kounye a la, mesye, m pote Ti Jak sou do m janbe lanmè, men Ti Jak di m i pile pwason. Kounye a la, tout sa m ap fè, m sipoze di w. Ajan dcpj ou ye, ou sipoze ap poze m kesyon, mwen pou m ba w repons. Ok, si m zanmi w, m alye w. Ok, si m ap batay, fò m konn pouki m ap batay pou ou? Si te zanmi w m ye, A bon, w bezwen konn poukisa w ap batay pou mwen? Jantiyòm se wa zòn nèg yo, se malfektè, se mwen ki te tchwe Ti Kèvens, se mwen ki pote tout zòn nan sou do m. Se pa sa w te bezwen konnen? A bon, ou fin konnen l. Ou fin konnen l. Ou fin konnen l, epi ay mache di sa gaye sa tout raje a, pou wè si m pa fout pete fyèl ou kadav. Non monchè Pè Jantiyòm. Atche, bon Pè Jantiyòm, jan m ap fè lwanj ou bon moun. Rele n al pale, mwen jodi a m p ap deplase la san m pa jwenn papa m. Ann ale, ann ale. Anben, demwazèl, jan bagay la ye la, si w wè w ka vin kote m pou ti bra zòrèy ou pa wè, se ke bagay la pa piti. E pa vre, konpè Jak? Wi, wi. Anben, m pral pran valiz ti bòb la mete nan do m la, nou pral mache nan lari a pou nou konnen kisa k gen nan lari a. Anben, wi, l ap enpòtan. Dakò. L ap enpòtan. Ti Jak, ann ale. Depi lè m al leve zonbi a, zonbi a ban mwen souflèt, ti bòb kou ti blak. Wè, men m ap site non vòlè k rele ti bòb la. Bouch mwen gon jan li sanwont tou wi. Paske on nèg tankou ti bòb, jodi an m pa ta ka ap site non l. Se lè m al leve ti bòb nan simityè, m ta dwe site non l. Men antoulèka, se ti blak m t ap di. Zonbi a ban m kou, ti blak kouri. Ti blak demoutre m li fèb. A tout m mete pwen sou ti blak, ti blak kouri. M pa gen pwoblèm ti blak, jou m jwenn ou, mwen konn sa m ap fè w. Ann ale. Demwazèl, ann ale. Kisa w gen pou di frè m? Paske m prese la. Frè m, silteplè, ou ka fè m kado yon segond? Chita! Ou pa wè kiyès w ap pale a? Mèt yon segond, yon 2 minit, silteplè. Kisa w vle di? Frè m, mwen gen yon bagay ki vrèman enpòtan pou m di. Ok, pale m ap tande w la frè m. Fè yon ti chita silvouplè. E pa mwen tout an veye frè m. Di m non, sa k pase? Vin fè yon ti chita la, vin fè yon ti chita la. Vin fè yon ti chita la frè m. Mwen tande, mwen tande. Frè m, mwen wè w avèk zam nan men w, zam nan senti w, di m non, sa k pase? Ya, sa e lavi m li ye papa. Sa se lavi w. Lavi m frè m. Wi frè m, ban m di w yon bagay. Ou ka konnen ke sa ke ou nan men w nan, ou di lavi w. Men ou kwè ke ou konnen Bondye rezève yon gran kado ki pi bèl pou ou, li ba w yon souf ki espire. Se premyè fwa m tande non sa wi, kote w sot avè l? Kiyès ki Bondye a? Ou pa rekonèt Bondye? Pale sa w gen pou di frè m. Bondye pa lwen pou retounen frè m. Vire zye m pale ansanm avè w, vire zye w. Bondye pa lwen pou retounen. Bon, m fè w konfyans, m ba w do m monchè, ou mèt pale m ap tande w. Bondye pa lwen pou vini. Pa bliye. De ki Bondye w vle pale menm? Nou gen yon, Kiyès ki Bondye a, nou gen yon souf, nou espire, nou gen yon lavi ki pap janm fini. M kwè ke se li menm ki kreye w mete sou tè a. Pa bliye Mwen souf sa w wè nan mwen an frè m, e mwen k mete l. E mwen k mete l. San ke Bondye ou pa ka fè anyen frè m, dakò? San ke Bondye ou pa ka fè anyen. Sa w wè yo nan monn nan, li pa anyen. Tout se vanite frè m. M ta swete w vin bò kote m ansanm avè m, vin menm kote ansanm ak mwen, jis pou nou fè menm chemen. Ou pa tande pale de. Ou nan chemen la? Ou pa tande pale de Jezi Kris te mouri sou bwa di Kalvè pou nou? Ou pa tande kwa sa a? Di m non frè. Frè m, di sa w gen pou di. Yon jounen deja pa bèl nan men m deja, m gen bras mwen m pral jere la papa. Tande m ta swete w repanti. Ak sa w di an, mwen konprann. Men sa a pa enpòtan frè m. Achte telefòn sa non, m bezwen al fimen. Frè m, ban m 1000 goud. M ta byen di w, li t ap enpòtan. Si m te gen, m te ka menm fè w kado. Epi w ap pale m de Jezi? Ou pa menm gen kòb si w ap pale m de Jezi? Men yon sèl bagay ke m ka fè w kado. On bal dabò la, tande. Antoulèka, m ap kwaze w ankò. Pa bliye Bondye beni w frè m. Oh mezanmi! Bon sa k ap pase sou lari a konsa? Pou n gade nou rankontre frè a la pou n ap esplike l levanjil pou se konsa li rale zam sou nou. Antouka pou n ka byen di Bondye beni l ke Bondye repanti nanm ni sa ke l fè a li pa rekonèt li. M kwè ke Jezi te di ke Bondye te di Jezi padone pitit li. Padone l pou sa l fè a, li pa konn sa l fè a. Antouka, n ap lapriyè, Bondye konn tout bagay. Sa k pral pase jodi a nan bagay sa la? Wè sa nou resi pa ka fè a, jodi a nou menm n ap fè l. N ap fè l paske jan ti nonm ap pran pòz li, li panse konn se yon afè l ye. Jodi a nou. Bwa kale! Bwa kale! Bwa kale! Bwa kale! Konpè Jak, gad yon fenomèn, gad yon fenomèn. Tout kote nou pase nou mande pou ti bwazòy, nou pa ka jwenn ti bwazòy non. Ou wè bagay sa se pa yon bagay ki senp li ye non. E deja di, li gen nenpòt 15 15 jou ti bwazòy gen depi ou pa janm wè. Wè. Bagay sa ka pya. Fò m jwenn jistis pou ti bwazòy. Bagay sa pa ka rete konsa. Nou pa ka gade sa konsa. Sa w gen ti pitit? Wi, y ap chache yo pral ba w bwa kale. Kisa? Depi w wè vant timoun nan plen, li pale tout koze. Jantiyòm. Depi w wè vant tchovi a plen, li pale tout tenten. Jantiyòm, timoun pa konn bay manti non. Depi w wè timoun nan di yon bagay, se wè l. Monchè, Jantiyòm, jan bagay yo ye la, si w ka chape poul ou. Papi poul mwen, men papa pou mwen. Ou genlè konnen gen moun ki ka bay Lyon sa bwa kale. On timoun sot kote l soti, li vin ba w. Mwen la jodi a se koule. Li priye w la. Nou pral nan baz avè l. Leve w, leve w. Leve w, papa. Wi, li fè kòz li mouri. Leve w. Gade yon malpwòpte mesye! Ah mesye! E kounya m wè Jantiyòm gen ginen, e kounya m wè Jantiyòm gen mèt mis dakò avè l, e kounya m wè mesye m ki djab ki nan djab mwen vre mesye. An konsa mesye, ti pitit la vin di m mesye y ap chache m pou yo fout mwen yon bwa kale, e te bagay tout bon. Hee mesye, men ni, men ni, m nan kraze mesye. On nèg ki vann nanm ni avè djab mesye, m wè tèt mwen bèl pou kounya la pou ti salopri sa yo, pou ti banben sa yo konnen mesye, yo te ka bay Jantiyòm bwa kale. Atche mesye woo! M nan kraze mesye. M nan kraze mesye, menm mwen, menm mwen mesye, m wè tèt mwen bèl mesye. Mwen menm mesye, lontan mesye m te gen 8 ane, m fout tchwe manman m mesye, pou kounya la, bonè, m fout pike. Nèg kraze mesye. E konnen yo pa konn kiyès ki Jantiyòm nan atò. Anben kounye a pa gen pwoblèm. E, e, bagay sa gen pou l fini. Si ya ka chache m pou yo ban m bwa kale, mwen menm, mwen m gen pou m fini avèk bagay sa. Pa gen pwoblèm Ilojàn. E kòm m wè mesye a li menm li mawon, kounye a la li voye ekip li pou vin ban m bwa kale. On Jantiyòm mesye ki grandi avèk grann li, madan Ilojàn Sen Lwi. On pòt pitimi fè kat manje, poutèt li pa ban mwen m fout. Ey! M tande w tchwi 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 dèyè m nan la, w ap fout vin pase la. Advèsè m ou ye, w ap chache m pou ban m bwa kale, epi w vin tonbe anba men m la. Hey! Lyon an fon gòl ankò. Vin met tèt ou la. Vin met tèt ou la, Ilojàn. Gade yon malpwòpte, mesye. Gade yon malpwòpte. M ap chache w, w ap chache m pou touye m, epi w vin tonbe anba men m konsa. Hein? Sa vle di nou konn kouri, nou pa konn kache. Gen de erè piga nou fè yo. Jodi a m ap fini avè w.